M pale sou sa anpil. Èske yon pastè ka gen plis dwa sou yon fi ki marye anndan asanble a? Est-ce que il faut être soumise à son pasteur ou à son mari? C'est la question. Je suis pasteur. Kisa sa vle di? M la pou m veye sou nanm, pa egzanp, pastè Bioche, li fèt pou l veye sou nanm nou kat ki la a. Men le pasteur, bon, se vu ma formation. Paske gen de moun ki manke fòme. On ne rentre pas dans la vie privée des gens comme on le veut. Un pasteur n'a nullement le droit de rentrer dans la vie privée des gens, des couples, konsa, sans une invitation. Ou ka rele m pou pale avè m, pou di m, pastè, m ta renmen fè yon ti pale avè w, men ki pwoblèm m ap konfwonte. Kounye a w ap ou envite m rantre. E malgre kan lè m rantre fò m gen retni. Fò m gen retni. Gon dam, Bondye sèvi avè mwen, li te kite legliz. Dizan kite legliz. Lè Bondye ap restore l, Bondye pase pa mwen pou restore fi sa a. Yon fi pye lage, kite li pye lage. Epi l fè yon rèv, moun nan di l al kot pastè Camille. Monchè m fè yon travay avèk dam sa a, pale avè l. Dam nan vin konsidere m kankou yon papa. Epi, Bondye pral mete yon moun sou wout dam nan. Dam nan marye. Men lè dam nan marye, ti krik, ti krak, e mwen l vin wè. Nenpòt pwoblèm li gen a mari a, se mwen l vin wè. Nenpòt pwoblèm li genyen pèsonèl, mari l pa konnen, e mwen k gentan konnen l. Gon kote m frennen l. M di l, en en, e pa menm bagay la. Paske ou ka rive, ou ka blese nèg la. E nèg la ka gen aryè panse. M di Bondye sèvi avè m, li restore w, kounya ou gen mari w. Lè w gon pwoblèm, premye moun pou w di l se mari w, se pa mwen. Je ne suis pas ton mari. Mwen limi. E se yon pi gwo byen. Pase si m kenbe l konsa, m te ka kraze fwaye moun nan. M ka kraze fwaye moun nan. Yon pastè pa gen dwa pou l antre nan vi prive moun. Pou ap fè fi vin eksplike w l gen pwoblèm a mari l pa ka kouche, ap ba w tout lè detay. Lè w ap antre nan vi prive moun, yo rele sa an fransè le voyeurisme. Ou konn sa k le voyeurisme lan? Se moun k ap pran jòf. Kòm w tèlman gen pouvwa sou fidèl la, kòmsi pou w ap mande l si nèg la kouche avè w byen, pou w ap mande l plizyè bagay. Non. E pou yon nèg kòman w t ap santi, menm kòman m t ap santi m, pou m ta bay pastè dwa, plis dwa sou madanm mwen. Fwaye sa a tou kraze. Kijan nèg sa ap santi l? Je suis désolé. Pastè, respectez la vie privée de vos fidèles. Se lè yo envite w antre, ou pa rantre san envite. C'est une question de bienséance. Se yon kesyon de bon sans. Se yon kesyon de savoir vivre. Moun pa rantre lan vi prive, menm kan vous êtes, Dieu vous a donné un devoir de veiller sur les fidèles. Mais la personne a une certaine liberté. Une certaine liberté. Si moun nan envite w pou l di w tèl pwoblèm, ou ede l. Ou ede l. Sa pa vle di pou pa pran mezi non. Si moun yo tonbe nan peche, gen bagay, se fidèl e pastè legliz la w ye, e sa fè Bondye di w lan 1 Timothée 5 vèsè 20, ke celui qui pèche, ke w reprann li devan tout moun. Pou lòt yo ka gen krent. Menm lè m di reprann devan tout moun, se pa avili. Atansyon. Atansyon. Il y a une façon de faire. Paske gon jan ou korije yon moun, se tiye w tiye moun nan. Se voye w voye l mouri. E sa m t ap pale yè swa avèk les adolescents. Non. yon pastè, ou antre lan vi prive moun lè yo envite w. Si pa envite w, gade. Ou gen dwa wè moun ou santi bagay yo p ap mache byen, sè entèl bagay yo p ap mache byen, sa k pase? Ou ka mande l, men pa antre nan 5 mèt 50 moun yo o non de levanjil. Epi w ap mete presyon sou moun. Non, sa li pa bon. Non. Le mari, premye moun ki responsab, se le mari. Donk, fò mari a okouran. Si gon bagay, gen de bagay ki konn rive devan pastè a, fò l mande pou mari a tou. Paske pa tande yon sèl son klòch. Fò w tande lòt son klòch la tou. Sa enpòtan.